Ke ou pa genyen ase de mwayen. Gen bagay m konnen byen. Gen moun ki fèt nan yon fanmi. Paske yo pa gen mwayen, fanmi yo prèske pa vle wè yo. Fanmi yo meprize yo, se yo menm ki toujou sou kote paske yo pa gen ase de kapasite. E sitou nan sosyete n ap viv la, nou wè le pli souvan moun ki gen plis kapasite a se li menm yo toujou mete devan. Menm si li pa merite l. Men, ou menm jèn fi, ou menm jèn gason k ap pase yon moman difisil. Pwoblèm ke ou ladann nan li p ap vin pou tiye w. Men, gen de pwoblèm ou konn ladann. Se yon enfòmasyon w ap pran. Menm jan ou konn wè, lè ke ou lekòl, pafwa, ou chita sou ban la, ou redi.